Mezanmi, dat m kanpe la m ap tann yon bal sou mwen, m prale. Oh, kouz. Ki mirak ou kanpe la ou sèl? Ah, mwen m ap tann la, mwen m poko wè pou ale, m pral monte anba. Ah. E ki mirak mwen m pa janm wè nou menm, nou pa chache kote m ye. Ah, ou konnen nou la, nou pa soti, kote w prale la? Bon m wè nou pa chache kote m ye, m ap chache wè nou kanmenm. Ah bon, moun m t ap tann la, ou sa, di m non m monte anlè a. Ou pa kyèt anyen? Non, m pa fè anyen. Depi maten m deyò, m poko rantre, m te timid ap anlè, m pa konn si y ap fè. Pa m tou wè sèl. Ah, men bon si y pa gen la, sa m al fè anlè. An m al gade si m kite kite w anlè, ban m monte. Wi, gade wè sa w ye. Men m ale. Dakò. Shit, man. Kouz! Woy! Sa gen? Yon bagay m bliye di w la, ou pa konnen yon iPhone m gen m ap vann nan. Dènye mak la ki tonbe. 16. Sot 16 la, mil cheri. Sa? iPhone? Ou pa konnen telefòn? Sa pa iPhone. E kisa l ye? Sa pa bon. W ap vann li? Wi, di chache yon moun pou mwen, fè yon moun pou mwen, tande. Ebyen ok, dakò. Dènye mak la ye, m ale, m p ap rete. Dakò, lè m jwenn nan m ap di w sa. Ok. Dakò. Mezanmi, ti nèg sa fou. Yon vye telefòn nan men nèg la vin di w dènye mak telefòn nan. Mezanmi. M ale la. Ou wè? Tonton m wi, tonton m. Sali, tonton! Sali! Alo? Sali? Sali tonton! M tande w wi. M pa pli mal e ou menm? Ah, bagay yo la konsa, bagay yo pa bon menm non. Ah, m jis rele w la, se jis pou m kapab kominike w, pou m konnen nan ki pozisyon w ye avèk pwosesis paspò a. Paspò a? Men, sa ki fè, lajan paspò a la, sa ki fè depi lòtejou, m pa te janm fè paspò a, se paske ou konnen bagay karantèn nan vini, li bloke tout bagay yo, m pa te kay fè paspò a, se sa ki fè m poko fè l wi. Men, tonton nan palan de sa, m gon lòt sijè nan tèt an m ap di w, w ap koute m? Wi, m ap koute w wi. E, kounye a sa m ap oblije fè la, ou konn ak de nesans lan m gen an, se yon ak de nesans orijinal li ye, batistè a, jan yo di la, e ak orijinal li ye. Kounye a la, m ap oblije, m pran lajan paspò a, pou m mete viza ladan l, pou m ka depanse pi piti kòb, m pa bezwen nan fè paspò. Ah, bon, ah, ah, viza mete nan ak de nesans tou? Wi, depi m mete orijinal ak de nesans la, depi m mete koko m ka ale kenpòt kote wi, m p ap depanse anpil kòb non. Eyy, tèt chaje, premye fwa m tande yon bagay konsa. Ah, tonton mwen m pa ka pale anpil, sa m di w la e konsa l ye, m ap oblije m mete viza nan ak de nesans la, anpi dja, tèt an m frèt kon map de woy. Enben, degaje w. M ap vini, m ap vini, n a gentan pale. M ap vini kote n a gentan pale. Tonton m pran m pou egare, depi m konnen m fèt, depi m konnen m fèt m gen ak de nesans sa la, li pa janm ekspire non. E se yon bagay m pa janm konnen nan ki tan y ap vin ekspire. Yon paspò m tande de 5 an, 10 an y ekspire, kounye a pou m al depanse lajan, sa vle di li gen lespri, m pa gen lespri. M ap fout pran lajan m mete nan bagay la de ou fou, mwen menm, ak de nesans an m cheri m mete viza m ladan, egare m ye, mwen menm, ou t ap ri m, ki moun, mwen kite m tou al on fwa, pase pou m al degaje m la m mete.